9 gwo fason pou dekouvri gen gwo maji k ap fèt kont ou pou kite levanjil. Yon salitasyon trè espesyal avèk ou menm ki tonbe sou videyo sa a. Ke Leseyè Jezikri kapab kontinye kouvri w, beni w, kenbe men w. Pa bliye lapawòl de Dye ansenye nou nan Jan chapitre 8 vèsè 32. W ap konnen verite a, e verite a va ba ou libète. M vin pataje avèk ou 9 gwo fason ou kapab dekouvri genyen gwo maji, denmon, satan ap fèt kont ou pou kapab abandone legliz pou pa sèvi Bondye ankò. Premye gwo fason ou ka dekouvri gen maji k ap fèt kont ou pou kite levanjil, se lòske w dòmi ou wè ou pèdi Bib ou avèk chan desperans ou. Depi w wè w pèdi Bib ou avèk chan desperans ou, sa vle di s on gwo atak ki fèt sou ou, yo sezi sa k rele laverite nan men w. Yo vle retire w nan verite a ki se Jezikri menm. Yo vle retire w dan ladorasyon. Dezyèm gwo fason ou kapab detekte genyen gwo maji k ap fèt kont ou pou kite levanjil, se lòske w dòmi ou wè ou pral legliz epi ou pèdi wout legliz la. Ou wè tout chèche w ap chèche pou jwenn wout pou al legliz la, ou wè w pèdi wout la, se pou konnen gen gwo maji k ap fèt kont ou. Twazyèm gwo fason ou ka detekte gen maji k ap fèt kont ou pou kite levanjil, se lè w dòmi ou wè pandan w pral legliz epi gen yon pakèt moun k ap bare w, ki pa vle w al legliz. Se pou konnen se maji denmon ap fè, Satan ap fè pou w kapab kite levanjil la. Katriyèm gwo fason ou ka dekouvri gen gwo maji, gwo atak k ap fèt kont ou pou kite levanjil, se lòske w gade w wè w pa ka lapriyè. Tande byen, depi w wè w pa ka lapriyè, se gwo maji denmon ap fè kont ou pou kite levanjil. Paske tande byen, menm si w ta konnen lapawòl de Dye de Jenèz ak Apokalips, pou pratike pawòl la, il fo ke ou gen sa k rele Sentespri Bondye anndan w. Pou w gen Sentespri Bondye anndan w, se dan lapriyè pou w mande l. Enben, si w pa ka lapriyè, enben w ap wè ou p ap ka jwenn sa k rele Sentespri. Senkyèm gwo fason ou kapab dekouvri gen gwo atak k ap fèt kont ou pou kite levanjil, se lè w dòmi ou wè w nan pwogram, ou wè w ap danse, ou wè w ap fimen sigarèt, ou wè gade w ap danse bal, e depi w wè w ap fè jan de sonj sa yo, se pou konnen se gwo maji k ap fèt kont ou pou kite levanjil. Sizyèm gwo fason ou ka dekouvri gen gwo maji, gen gwo atak k ap fèt kont ou pou chite, pou kite levanjil, se lòske yon vwa pale nan tèt ou, l ap di w, ou te konvèti twò bonè, ou konvèti twò bonè, ou poko fin pran plezi ase, konprann, e gade m santi m twò jèn, konprann, m pral deyò a pou m al pran plezi m, aprè sa lè m kòmanse granmoun, e m a retounen legliz. Non, depi w wè vwa sa pale nan tèt ou, se gwo maji, gwo balèn k ap limen, gwo seremoni k ap fèt sou do w, k ap fèt sou non w, pou w kapab kite chemen Bondye a. Pa fè sa, paske depi w ale, pa gen anyen k di w si w ap gen tan pou retounen. Pa bliye, aprè lamò, pa gen repantans. Setyèm gwo fason ou kapab dekouvri gen gwo maji k ap fèt kont ou pou w kapab kite chemen Bondye a, pou w kapab kite sèvi Bondye, se lòske w kòmanse doute de Bondye. W ap di, èske Bondye egziste vrèman? Hein, èske gen yon syèl vrèman? Ou kòmanse ap doute, e si Bondye te la, èske lavi m ta nan eta m ye a? Si Bondye te ka fè tèl bagay, èske sa ta rive? Depi w wè w ap doute de Bondye, gade, se gwo maji dyab ap fè kont ou pou fè w chite. E sa m ap di w la, li Bib. E lòske Satan te parèt devan Èv, nan Jenèz chapitre 3, premye bagay Satan t al chèche pou l te fè, pou l te ka lage Èv nan dezobeyisans, se doute l te fè Èv doute de sa Bondye te di. M swete ke Bondye beni w. Alelouya! Tout vye vwa k ap pale nan tèt ou apati de moman sa a, se pou kòmanse rekòmande yo, chase yo o non du sang versé de la croix pou avanse. Uityèm gwo fason ou ka detekte, ou ka dekouvri, alelouya, gen gwo maji k ap fèt kont ou pou kite levanjil, se lòske w gade w wè w pèdi gou kantik, ou pèdi gou Bondye, ou pèdi gou lapriyè, lapriyè vin pa gou nan bouch ou ankò, chante kantik pa gou nan bouch ou ankò, ale legliz pa gou nan bouch ou ankò, li labib pa gou nan bouch ou ankò. Tout sa gade e ki pou ta kenbe w, ki pou ta fè w renmen Bondye, E yo vin pèdi gou nan bouch ou. E gade w gade w wè, e ou vin, e syèl pa gen gou nan bouch ou ankò. Ou konprann? E ou santi Sentespri pa gen gou pou ou ankò. Depi w wè bagay sa yo ap fèt nan vi w, se pou konnen se gwo maji k ap fèt kont ou pou kite levanjil. Alelouya! Nevyèm gwo fason ou kapab dekouvri gen gwo maji k ap fèt kont ou pou kite levanjil, gèrye, alelouya, e se lòske w gade w wè tout sa w te konn preche kont, e se yo menm ou vin ap fè. Mesaj sa a se pou tout predikatè e tout moun ki di k pral nan syèl, oke, k ap sèvi Bondye. Tout sa w te rayi, ou vin gade w wè kounye a se yo w renmen. Bagay Bondye rayi, se yo w vin renmen. Lè w te fèk konvèti, ou bliye ki zèl ou te genyen. Ou bliye kòman w te gen yon chalè. Ou bliye kòman w te konn ap kriye nan prezans Bondye. Kote dlo nan zye w la? Depi kilè w pa kriye nan prezans Bondye ankò? Depi kilè ou pa kriye pou prezans Bondye ankò? Hein? Ou pa wè lontan lè w te peche kòman w te konn ap kriye devan Bondye? Men kounye a pa gen sa ankò. Lè w peche w ap ri. Hein, depi w gade w wè sa w te konn rayi, sa w te preche kont yo, ou wè w vin ap fè yo, se pou konnen se maji k ap fèt kont ou, e gade pou w kapab kite levanjil. Bib la di nou nan 2 Pyè, chapitre 2, vèsè 22, Bib lan di chen an fin vomi vomisman an, li retounen brè l ankò. Sa vle di Satan ap chèche sa w te jete, sa w te vomi yo, pou l fè w rebrè yo ankò. Gèrye! Lesyèl mande w, Repran zam ou ankò pou kanpe. Ou pa dwe abandone. Ou pa ka chite kote Bondye soti avè w. Menm si tout moun ta kite levanjil men ou menm, mwen menm, nou pa ka chite. Alelouya! Lè a rive pou repran fòs ou, pran zam ou pou batay. Alelouya! Otè a chante pou l di, Alelouya! Amèn! Debou, sente kò a! Sòlda di wa dè wa, se lè a k rive, alelouya, pou kapab kanpe nan batay la, pou kontinye avanse. Sòlda, pa abandone. M pa konnen ki sa w jwenn nan wout la. M pa konnen ki frap ou pran. M pa konnen kòman yo frape w. Men sèl bagay mwen konnen, depi w fikse zye w sou lesyèl, depi w mande Bondye kenbe men w, Lesyèl pap abandone w. Ou ka tonbe vrèman, men ou pa dwe ret atè a. Degaje w leve kanpe e pa planifye tonbe a. Si w tonbe pa aksidan, lesyèl ap ba ou men pou leve. Gen yon gèrye m ap pale avè la. Gen yon wen de Letènèl ki tonbe deja. Lesyèl mande w pou kanpe. Gen yon wen, dyab ap fè plan pou tonbe. Lesyèl voye mesaj sa ba ou pou di w non. Ou pa ka chite paske l prale twò lwen avè w. M swete ke la prezans de Dye, ke la fòs e la gras ki nan Jezikri kapab travèse w, fòtifye w. E m ap preskri w pasaj sa a, Efezyen chapitre 6, vèsè 10 a 18. Sezi pasaj sa a pou w kontinye avanse. Ou pa ka chite. Pa bliye! Sa Bondye te diw la. Pa bliye kote Bondye pral avèw. M espere ke Bondye beni w, pataje mesaj sa pou sove lavi yon lòt moun. Nap kwaze ankò o non de Jezi.